Ban m tout sa k sou madanm. Ban m valiz la. Mesye o, e pa tout kote pyeje kounya. Hey! M pa konprann tan an menm kounya non. Bon, moun pa ka mache, moun pa ka fè anyen nan tan sa. Oh, bèl kote papa. Jodi a gon moun k ap touche nan sòl la, men isi pou m pase. La gen vòlè, ban m pran kòb la, m ap seye kòb la. Kòb moun yo la nan chosèt mwen. Si vòlè ta bare m, pou yo pa pran kòb sòl mwen. Gad yon kaka mesye. La m pa ka jwenn menm yon zwazo la m peche. Mwen bouche zam nan si yon polis ap pase la. Pou m pa kaka frè m. Jodi a fò m fout bwas pou nèg yo wi. Fòdedje a loko menn. Si m pa pote yo ka kill mwen wi. Lè vye frè m nan ap pale tenten yo m ap mouri. A sa m pral mouri an? M pral nan kaka l menm. Kèt! Bravo. On nèg ap vin la. Blòk sa son blòk ki deja pyeje deja wi menn. Men, kèlkeswa sa w ap fè la ou sipoze ap veye adwat agoch wi. Sa k gen la, sa k gen la? Sa k gen menm papa? Oh, sa k ta di sa wi, nou t ap pull up sou mwen la. Ou konnen menn, bagay mafya k sot jere la menn, gwo kou wi menn. Gwo kou kòman? Menn, kwa son ti dam la menn. Bon, m te wè manzè ap pale bagay sesi menn. M kanpe manzè. Alèz monchè, bon, sa w gen nan men w la epi w pè nou wè l li ye. Alèz, lè l ap fè grimas, valiz li gentan nan men m. M jwe pye m. Sa k gen nan valiz la? Men anvan m jwe pye m, m fè l jwe pye l anvan. Sa k gen nan valiz la menm? Gade l wa wè monchè. Ay mwen, si m vin pou bon nan zòn nan. Oh, gen bagay, gen bagay. Bagay makak. E ban m di w. E piti a, piti, m te ba w bagay ba li a menn. Ou te mennen ban mwen an. Misye nan lari a, nan lari a tou, misye ap brase. Pase menn yo, lòt mwa menn fò pewòl fèt nan baz la papa. Alèz, tout bagay ap jere, ou mèt poze w menn. Depi w wè mwen k nan lari a, misye nan kwen m non Ou fè yon erè a tout sa a menn. Ou te sipoze pran ti dam nan vin avè l tou. Paske fòk gen kidnapin ki fèt nan game nan. Pandan w di sa menn, gon patnè menn. M pral vin a misye papa. M ap kenbe misye di e pou sa m bezwen. Depi w wè misye dan, vin avè l. Si w pa ka pran l, n ap met dwòn nou. E poutèt sa tou, nou bezwen toutè. Se fò m kidnape misye menn. Pa menm bezwen misye menn. Misye gon jan menn. M poko konprann misye menm. Ebyen, pa gen danje. Pa gen cho non menn. Blòk la nan men w, keto a nan men w. Tout bagay ap fèt menn. Rèd rèd, alèz. Ebyen mwen m pa rete tou non. M lage pye m. Yo piti. Balo. Yo, kote w pral la menm? Sa w di menn? M mande kote m prale. Ki bagay misye di m la? M pral nan wout mwen zanmi. Kòman w pral nan wout ou a? Nik fè w analiz, w ap wè kiyès k ap pale avè w la. Yo, ou di pou m fè yon senp analiz pou m wè ki moun ki devan m nan. M wè moun ki devan m nan, mare figi w a mouchwa fè tenten bay. Piti w ye wi. Pou dabò m pale tout pale anpil avè w, ban m tout sa k sou w zanmi. Sa w di la? Pa misye te gen zam sou li? Ban mwen, ban mwen, ban m sa. Ban m sa. Yo, m pale w menm. Manman w ap rele m menn, sa pou fè? M pa negosye a bagay sa yo non. Sa t nan pye w ki gwo konsa menm? On frape m te pran nan jwèt boul wi menn, ki fè l leve on boul konsa. E ban m wè l zanmi. M pa ka ba w l menn, fo ba m tou fache. Fo ban m wè bagay la papa. M poko gen menm. Yo pran kòb moun yo. Sa sa ye la? Yo pran kòb moun yo. E vòlò n ye. Kouri frè m. E vòlò yo ye. Dabò, met sa yo nan valiz m al pou bay loko papa. Ale. M pa rete papa. M pa pase nan zòn sa ankò. Gad jan gen vòlè. Nèg yo kenbe m yo pran kòb sòl moun yo nan men m. Sa m pral di? Jodi a, e pa ti prèch piti non. Gad jan levanjil gou. Hey! An palan de sa, sa jenòm sa gen la ap kouri konsa? Ban m tou pale l ke Kris la pa lwen vini. Bonswa mesye. E silvouplè mwen pandan m kanpe la e m ap fè yon ti pale de Kris la, mwen kanpe la e èske gon kèk pwoblèm ou genyen? Èske sa pa deranje w si w ka di m sa w genyen? Ki tenten misye ap vin pale m la menm? De tenten, men m jis pale w ke ki pwoblèm ou genyen si m p ap ka ede w. Wo bòzè! Ou p ap ka ede m nan sa m ye a tande. Mwen pa kont ou paske w lonje dwèt nan figi m, paske lè disip yo t ap maltrete Jezi a, yo pa t konn sa y ap fè, ou pa konn sa y ap fè. An palan de sa tou, ou pa gen Jezi nan lavi w? Ou vle m moutre w sèl Jezi m nan? M konnen gon sèl Jezi, men sèl li menm anlè a ou ka moutre m. Men malerezman, kote w ap ka kenbe l pou moutre m, m gentan konnen l deja, wayòm syèl la. Ebyen men sèl Jezi m nan. Ah bon? E sa k Jezi w la? Malerezman gran frè m, li pa Jezi w tande, li rele zam. E li pral tounen yon giyon nan bouda w wè Jezi Kris la la fè w mache dwat. Hein? Ou konprann? Sa pa Jezi w tande gran frè m. Menm sa ankò ka pèmèt ou pèdi lavi w tande. Menm sa ka pèmèt ou pèdi lavi w. Sa w ap peze vant menn? Wi menn, anba nèg yo kontre avè m la, yon kòb sòl m pral peye. Ah met gason si w pale avè m byen menn, m wè misye ap tranble menn. O gason ye papa. Anba nèg yo kontre avè m la, nèg yo kòb sòl m pral peye, vòlè kenbe m yo pran kòb moun yo nan men m. Ki bò? Anba, anba. Anba ki bò? Anba, anba pye bwa lòt bò a, kot nèg yo toujou chita. Esplike m byen papa. Nan zòn anba Mapou a? Nan zòn wi, pa anba, sou kote lè w fè pa isi. E pa koridò dòdò misye ap di. Zòn anba Mapou a m konnen gen yon bann gangstè. Nèg sa yo m pa kwè ap fè bagay sa. Sèl si nèg yo ta vin gate zòn nan ban mwen men. Mwen menm vant mwen ap fè mal menm, menm vant mwen ap fè mal. Sezisman, sezisman ki dekonsantre m. Ou pa t ka rele anmwe men. M pa ka, m pa wè moun, pa gen anyen. Nèg la rale zam pral rele anmwe, yo pral fè l tiro. Tenten mesye, rele men, valè moun ki nan zòn nan men. Nèg la t ap tire m monchè. Pral fè bri. Sa k rèd la, misye yon gwo bout zam nan men l, yon gwo bout zam misye gen nan men l. Li di m pran tout bagay, kòb sòl li, valiz, tout kepi m te gen nan tèt mwen, se pran tout. Ki nèg misye ka gen konsa menm? Ah, misye yon piti, yon piti misye ye. Si l pa t gen zam nan nan men l, li t ap ouvè tèt li a kout gran nèg. Vini, vini. E ansanm pou nou met men, men. Mwen menm ou menm li menm pou nou met men ansanm menm. Men anpil chay pa lou menm. Wi men, enben sa pou nou ta fè wi menn. Enben m ap ba w non menn, nenpòt lè w kwaze avè m, n ap bagay pou n detwi misye nan zòn nan paske depi w ka wè l la epi gen lòt dèyè toujou k ap vin gate zòn nan ba nou menn. Gad jan misye ap tranble mesye. Gason ye menn. Kounya la, oh, jan m wè w ap tranble a la menn. Si m ta voye al veye kote nèg yo ye menm, ou genlè p ap kapab menn. Pa di m p ap kapab non, depi m pral a nèg, epi depi m pral ak bagay nan men m tou. Pou kont ou frè m, pou kont ou, pa bliye yo pa voye plizyè moun baz. Zam sa m te wè nan mitan oto a. Si sa ba yo ankò frè m, m ap kite zòn nan. Met granmoun sou vye wè. Antoulèka ban m non non men, pou n ka ret an kontak nou. Bakwepsi men, Bakwepsi m rele, depi w wè m Bakwepsi, ou ka rive anba tou, pa anba. Nan zòn nan, pa anba bò Mapou nan kafou lè w fè pa anba. Depi w di kot Bakwepsi la, nèg yo ap montre w kay mwen menm. Toujou tcheke moun an kontak. Se pou sa nèg yo ap grate zòn nan ba nou wi menn. Fò met granmoun sou bagay, paske m wè w ap tranble bagay sa menn pa bagay avèk timoun menn. Met granmoun sou menn. Sa k fè m t ap tranble a menn, e sezisman. Nèg la rale zam sou l, pran kòb sòl moun nan mwen, m pa konn sa. E ban m bri menn, tande menn. Wi, m ap ba w. Wè w met moute anlè a la nan baz la, mande pou Zoe menn. Tout bagay posib. Ou ka jwenn yon patnè k rele Robert tou menn. Depi w mande misye, misye bon bri grenn gòch menn, yo met misye bay, misye ap ban m. Anben, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. N ap pale wi. Ya, oswa ou ka toujou tcheke m tou. Depi m di ki bò deja ye. Lè w fè pa anba. Lè m ap pase anba m. Wi, nenpòt nèg anba, depi w mande pou Bakwepsi y ap di kiyès. Ya, anben, kouraj baz. Sa byen fè m mal pou ou menn, nèg ou kite nèg yo bon sou ou konsa menn. Ya. Granmoun sou ou menn. Ou wè Kris la, ou ka toujou mouri, men Kris la, w ap toujou rete nan wayòm syèl la, tande. Hein? Wè sa? Si w te konn yon bagay, pito w te remèt moun ki te ba ou l la, e m pa konn si se lide w ki al pran l, men m pa anndan tèt ou, men sa pa Jezi tande, pa janm pèmèt ou bay sa non Jezi ankò tande frè pa m. M pral montre w ti egzanp ki trè senp. Ok, si w t ap chwazi, ou gon tenis nan pye w, m gon soulye nan pye m. Si w t ap chwazi, nan pa m nan kiyès ou t ap pran? Wè pa m nan, ou ka antre anndan legliz avè l, ou viktim. Ki viktim? Si w te ka gon maladi nan kè w deja, m pa di w nan kè w ap respire a non. Ou te ka gon maladi, oubyen ou tris, ou vin legliz la, li ba w maladi anndan legliz la. Men, sa menm pral pèmèt ou menm kout boutèy ou ka pran nan pwogram nan. Ou ka anndan pwogram nan, gade, ou nan pwogram nan, gade w ap bwè yon de twa grenn byè, yon je fèmen, yon je ouvè. Tèlman ou pè. Pwogram nan e pa sèl polis ki veye l, menm Bondye veye l tou. Hein? Si w ta sot nan pwogram nan lè w wè w pa gen anyen, ou mèt met ajenou w mande Bondye mèsi. Paske yon sèl grenn polis, 10 000 polis pa ka veye yon pwogram. Ou konprann sa? Hein? Ou wè sa w ap fè a, frè pa m? Chwa sa pa bon pou ou tande. Menm li menm li ka tounen yon giyon nan dèyè w. E m di w, ou pa bezwen bay sa non rele Jezi ankò tande. Yo men! Tout sa w di m yo la pase nan zòrèy sa yo sot nan sa. Wè, tout sa w di m yo la, si w pa vle m kill ou la zanmi, depase devan m nan. Oh, freo e pa te ou menm?